Bonjou, bonswa, alo, salut. Silteplè, aprè ou di mwen avan ke ou fin gade videyo a, wa abòne, wa renmen ni, wa pataje li, wa kite on kòmantè. Mèsi davans paske mwen konnen ou pral fè sa pou mwen. Ok, babay. Nou la pou laverite. Donk, mye plase pou m di nou sa. Paske nou pa konnen, fò m mete nou nan limyè. Misye jwenn mwayen. Li pa avanse avèk nou. Sitou nou, lè nou antye, l konnen ka goumen. Li pa bezwen nou paske li gen misyon pou kraze peyi a e pou kraze enstitisyon yo. Rezon. Rezon pou lakèl premye janvye, Doktè Ariel Henry prezante sou Channmas ak 5 blende, li di sa se pou militè Fòs Ame Dayiti. Li di sa se pou militè Fòs Ame Dayiti. Gon ekip nan lame a yo te bay inifòm. Rezo sosyo te panse se te nèg Kenya yo yo te mete nan mitan lame a. Mesye te byen fre se jou la. Sa k rive 2 janvye, jou dèzaye, li vin komemore. 3 janvye, yo tou fè e aprè 2 janvye a, yo tou rantre tout 5 blende yo te bay militè yo anndan katye jeneral dè fòs ame Dayiti. E vwala. 3 janvye, 4 janvye, li voye pran yo. Li mete yo nan laprimati bò kote l. Li pa ban nou l ankò. E n ap poze kesyon, yo di s on ti aranjman y al fè. Donk lemond antye wè, lemond antye viv. Lame Ayiti genyen 5 blende ke gouvènman an bay. Men se te yon similak. Se yon pyèj li ye. M pral esplike nou pyèj la. Men sa l devni jodi a. Epi pou n di tout grenn militè yo, ke ansyen, ke nouvo, se veye kò yo paske misye pyeje yo, men pyèj la. Lendi yè la, ki te 5 janvye, te gen manifestasyon. Nan samdi avan dimanch, li voye 2 blende nan 5 blende l te kenbe yo anndan katye jeneral. Jis kounya blende yo poko fon pa, yo anndan katye jeneral. Li voye yo ban nou. Li voye yo ban nou. Li kenbe 3. Konn sa l fè ak 3 blende sa? Li remèt lapolis nan inite IRJPN yo. Y al bay etidyan yo gaz, y al tire sou etidyan yo nan manifestasyon. Kounye a, popilasyon an wè se blende FADH, Fòs Ame Dayiti, ki bay gaz, ki tire sou popilasyon an. Kounye a, chay la tonbe sou lame Dayiti. M ap di nou fè l mache. Mwen menm mwen di se pa lame, se yon konminezon misye fè pou l kraze enstitisyon an, pou tout moun, pou lemonn antye wè se lame a k pa bon, epi pou l kraze l. Misye bezwen fin a peyi a nèt. E nou di sa pap pase. Kanta ale, fòk misye ale. Paske misye pa moun, se yon kriminèl misye ye. Paske l pa gen pitit. Se yon mal papa li ye. Li pa gen pitit. Si l te gen fanmi, li t ap aji. Misye se yon misyon l genyen nan men l. Se voye yo voye l vin ranpli misyon an pou detwi tout popilasyon an. Popilasyon an nan lari, bandi ap mete yo deyò. Misye pa gen pwoblèm avèk popilasyon k nan lari a. Si te nan yon peyi etranje pwoblèm nan te ye, li ta bay doleyans li. Men li pa janm kanpe leve dwèt li pou l di anyen. Men, m di nou sa. Pran nòt. Lapriyè se kle. N ap lapriyè. Epi n ap aji. E fòk misye lage pye l, paske l pa moun. E lame a p ap janm anfas pèp la, paske lame a pran leson. Li konn sa k bon. Lame a se pèp, lame a se nan matris pèp la l sòti. Pèp la se nan matris lame a l sòti. Li p ap janm fè l mal, paske kriminèl rete kriminèl. Se tèt pwason an k pouri ki fè sòs la pa ka gen bon gou. E fòk l ale. Bon. Note de l'Association militaire d'Haïti. Face à la tournure que prennent les événements ces dernières 72 heures, l'Association militaire d'Haïti croit devoir mettre en garde le gouvernement d'Ariel Henry contre un affrontement fratricide sanglant entre la brigade de surveillance des aires protégées, la police nationale d'Haïti, les forces armées d'Haïti, les gangs et les possibles mercenaires. À titre de rappel, l'actuel commandant en chef des forces armées d'Haïti, certains officiers du haut commandement militaire et tous les militaires démobilisés, y compris ceux de la BSAP, sont membres de l'Association militaire d'Haïti. Quelque 500 membres non militaires de la BSAP ont été formés par l'Association militaire d'Haïti. Et cette liste a été acheminée au grand quartier général et au ministère de la Défense pour leur éventuelle incorporation dans l'armée. Donc, un affrontement entre les FADH et la BSAP est un affrontement entre les frères d'armes de la même association militaire. Ainsi, le docteur Ariel Henry est invité à tout mettre sur la table, d'abord pour empêcher un affrontement fratricide à deux niveaux entre la BSAP et les FADH, affrontement auquel il ne survivrait certainement pas. Ensuite, passer les instructions pour que la BSAP soit transférée sans délai sous le commandement des forces armées d'Haïti. Dans le même temps, nous restons convaincus que le commandant en chef saura faire montre du leadership que commandent ces moments de péril national. Pour mémoire, nous rappelons ici les dispositions de l'article 263.1 de la Constitution qui interdit l'existence de tout autre corps armé sur le territoire national en dehors des forces armées d'Haïti et de la police nationale d'Haïti. Et les dispositions de l'article 268.3 qui confère aux FADH le monopole de la fabrication, de l'importation, de l'exportation, de l'utilisation et de la détention du matériel de guerre, des armes de guerre et de leurs munitions. Enfin, nous invitons tous les acteurs politiques à la retenue et mettons en garde contre toute infiltration ou instrumentalisation de la BSAP dans les actions de provocation avec les forces armées d'Haïti et la police nationale d'Haïti. L'association militaire confirme sa disponibilité. Pour le directoire, Major Joseph Dieunord Alexandre, Léopard H. Laraque, respectivement secrétaire exécutif.